Paske yo rive devye plan Jovenel ki ta vle fè konprann ke l popilè. Jodi a pèp la mete pye l atè pou l di, manda Jovenel fini, nou pa vle l nan tèt peyi a ankò. E sa se yon kòmansman. N ap batay pou jouk nou degèpi Jovenel nan palè a. Men kilè w panse sa ka rive fèt paske 7 fevriye a pase misye pa fè yon pa. 7 fevriye se yon dat. E dat sa se yon dat konstitisyonèl. Se la fen manda Jovenel te konstate pa CSPJ. Jodi a, rès travay la e nan men nou li ye. E n ap fè l. E se sa n ap fè nan lari a la jodi a? Padon? Se sa n ap fè nan lari a la jodi a? Nou kòmanse! N ap degèpi Jovenel to ou ta. Ou pa bezwen enkyete w. Leta pa gen santral pèsonn ke l ap janm sezi. E se pou sa nou wè m la jodi a. 144 milyon dola de 2014 a 2019 versus 8 jeneratris ke n jwenn la a. E se menm ETRAC sa a ki kòmande jeneratris sa yo. Se 2 katèpila yo ye, ki ekivo a 9,5 megawat. Pa bliye sa m sot di nou. Tigwav ki gen 6 megawat enstale, se sèlman 1,5 megawat li resevwa. Jodi a, n ap voye 4 megawat Tigwav. Sa vle di Tigwav ap pral resevwa 4 jeneratris nèf. Se yon sèl Leta k genyen. An atandan ke bilding yo poko fini, mwen menm mwen te toujou di l, ti rès la, se pou ou, pèp ayisyen. Lè m di se pou ou, ti rès la se pou moun Tigwav, ti rès la se pou moun Okay. M pran desizyon, jodi a, m ap voye 4 jeneratris sa yo Tigwav e m ap voye 4 lòt yo, sa vle di gen 4 megawat ki pral Tigwav, gen 5,5 megawat ki pral Okay. E sa m ap m pwofite pou m di moun Tigwav ak moun Okay, yo menm jodi an, m mande notab ki nan vil sa yo, notab ki nan vil Tigwav, notab ki nan vil Miragwàn, notab ki nan vil Okay e tout lòt komin ke gwoup sa yo pral alimante, fò nou reyini avèk delege yo, avèk majistra yo, fò nou reyini avèk tout lòt moun nan kominote a pou n al gade kouman afè peye kouran an, paske pa bliye, nou pa fè gaz isit. E sa ke n ap voye Okay, jeneratris sa yo ke n ap voye Okay avèk Tigwav, Dèlko sa yo, fò n pa bliye sa, s on operasyon pwovizwa. Se pa de jeneratris ki pral la pou rete vitam aeternam, paske pa bliye n ap fè yon refòm nan sektè enèji a. Yon pwen ki enpòtan ke m te vle fè anvan ke m ale, se pri jeneratris sa yo. Èske n sonje sa m sot di nou? 2 milyon dola pa mwa. M sot fè yon ti egzèsis avèk nou, 2014 a 2019, sa fè 144 milyon dola. Nou wè tout jeneratris sa yo nèt, sa vle di 4 pou Okay, 4 pou Tigwav avèk Miragwàn. E sa, lè m di Tigwav ak Miragwàn, pa bliye non, se tout kote nou sonje ke santral Tigwav la te bay limyè. Lè m di Okay, fò n pa bliye non, se tout komin nou konnen ke santral Okay la bay limyè wi. Nou konn konbyen kòb tout jeneratris sa yo koute? 2 milyon 300 mil dola. Ouvè zòrèy nou pou n tande. 8 jeneratris yo k pral limen ni Okay ni Tigwav, ki te koute Leta ayisyen chak mwa 2 milyon dola, yo tout nèt koute la pou achte yo 2 milyon 300 mil dola. M vle pou sa a pou l rete nan tèt chak grenn Ayisyen. Pou n konprann lè m vini m di fò m libere Leta a. Moun ki kaptire Leta yo fò m retire men yo, grif yo sou li pou m libere l la, n a konprann sa sa vle di. 2 milyon pa mwa, 2 milyon 300 mil pou tout jeneratris yo.